tande de bagay konsa nan sosyete pa nou an. Ansyen prezidan, men m ap swiv ou avèk anpil enterè e li byen enpòtan ke ou fikse de moun ou di ki reprezante sistèm nan e ki, selon ou menm, responsab de tout sa jenès la gen kòm pwoblèm. M kontan lè m tande sa e m dakò, m tèlman dakò ke se de moun sa yo ki fè jodi a fon Petro Caribe a dilapide, 3,5 milya dola dilapide. M kontan wè jodi a se de moun sa yo ki fè mache Fontamara a, kòb la dekese, li pa janm ka fini. M kontan konnen ke Pak Sent Terèz, nan rapò ki fèt, kòb la miltipliye plis ke sa l te dwe fèt la. M kontan se de moun sa yo ki responsab sa. Mwen kontan tou lè m konsidere vyadik Dèlma, sa yo rele polis kouche oubyen pon oubyen kawach la, Dèlma a ki fèt la. Mwen kontan konnen tou se de moun sa yo ki responsab kòb ki te la pou te fèt la, li te double pa rapò a ansanm rapò ki fèt, rapò o nivo Sena. Mwen kontan konnen anpil nan wo diyitè nan pouvwa ou te ladan l lan, gen ka aletranje. Mwen kontan tou konnen se de moun sa yo ki responsab ou jwenn prè pou anviwon 9 milyon dola ou di pou fon kay bò lanmè. Mwen kontan ke se de moun sa yo ki responsab ke gon minis sante ki siyen yon kontra avèk on mò. Alò m kontan ke konnen se tout moun, se de moun sa yo ki bloke devlopman peyi a. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon e ou menm tou, kilè. Non, pandan w fin avanse yon pakèt bagay la, ban m yon chans. Non, m ap vit, non, kesyon ap vini. M avanse san pou m poze kesyon. Non, m gen pou m poze kesyon. Non, non, m gen pou m poze. Baz tout sa w di k fo yo, tout sa w di yo pa ka fo. Ou pral reponn, ou pral di yo fo. Ou pral di yo fo, ou pral reponn. Moun siyen yon kontra yon mò. Ou pral di yo fo, paske. Ki mò yon moun, kot mò a ye? Lè yo pral gade. Ou di m prete 9 milyon, ou di m prete 9 milyon dola labank, m pa di w sa, ou pa ka pwouve l. Se ou k te di w prete kòb labank. Non, mwen pa ka di 9 milyon. Mwen pa ka di, mwen pa ka di, m pa di 9 milyon, se yon ti mantè. Ou pa ka di figi moun ap bay manti, ou se yon ti mantè, ou se yon gwo mantè. Ou se yon gwo vòlè. Ou pa ka pwouve l. Mwen pa di w mantè, ou pa pwouve l, tout sa w di yo fo. Mwen menm m vòlè, m pa ka pwouve l. Egare. Ou se yon egare. Si w te kite m fin pale, sa pou pale, men w pa ka di anyen ki gen valè. Si w te kite m fin pale, si w te kite m fin pale, ou ka rele m vòlè, w pa ka pwouve l. Si egare, ou menm ka rele m mantè paske m ap pwouve sa w di a pa vre. Non, non, m pa reponn yon kesyon ki sou fòm manti. Se de moun ki mantè. Se de moun ki, ou se yon ti egare. Ou se laprès al pran enfòmasyon, pa ouvè dyòl ou. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Mantè, egare, blofè, blofè. Nan ti blofè, ou se egare. Ou se kaka. Talè, talè. Ann pran poz pou nou retounen paske. Non, nou pa, ou pa ale, ale, ale. Malè peyi a pa de moun, pa yon kapab aksepte. Dakò, w ap eseye poze kesyon pou. Non, non, sa, non, nou pa fè deba. Diskisyon. Se pa yon deba. Tande, kesyon k ap poze. Si w di malè peyi a, se de moun ki mete w sistèm. Ok? E de moun sa yo ki fè jodi a la, 3,5 milyon dola dilapide, dilapide Petro Caribe, bon sa pa ka di w la. M pa gen djòb, m pa gen malèz. E nan lakou nou ye la, ann ale. An nou retounen nan lòt vil. Non, nou pa tounen la. Nou pa tounen la, il faut kòmanse. Wi, ou sou Maten Karayib, n ap kontinye. Ou sou Maten Karayib. Men mikwo, ban mikwo. Mikwo. Epi mesye, si nou nan Maten Karayib, n ap etenn mikwo m, di m ale. Pa etenn mikwo. Non, pa fè sa, pa anyen isi a. Pa anyen isi a. Bon, m pi chèf isi a pase w. Tout bagay nan peyi a, m konn sa. Bon, m pi, isi a, m pi lakay mwen peyi. Radyo peyi a, m pa yon vye djòb ou ye la. Mwen pa ale, non, jis pou m ale, pou m pa kite. Mwen pa mande w silans pou m fè la. Men risk pou m kite radyo. Men risk pou m kite radyo. Men m konnen pa anyen. Ki mikwo ap fèmen? Mikwo pa fèmen. Sa wi ki pa mennen l. Mikwo pa fèmen. Se awogans sa. Se awogans. Se awogans. Met grenn nan peyi a fèmen mikwo m nan. Se awogans sa. Met grenn nan moun fèmen mikwo m nan. Li fè nou di la. Met grenn nan mikwo m nan moun fèmen mikwo m nan. Bwa, bwa, se sa, bwa, bwa. Non, se sa, ann pran poz, ann pran poz. Met grenn nan moun fèmen mikwo m nan. Medam, mesye, ou sou Maten Karayib. Met grenn nan moun fèmen mikwo m nan. Leve pou m ta mare. Depi sou bon son yo, yo pete konn pete sèlman. Ti poz la tounen. Ou konn vòlè sèlman. Èske w serye? Oh, oh, e pa diskisyon n ap pale. E pa diskisyon, e pa nou ap pale. Nou pa joure, nou pa joure non. Non. E chante m ap chante wi. Tande, tande. Tande, tande. Tande, se kite moun pale pou lòt. Absante m absante. Non, si w fè bon mensonj, w ap bay manti la. Si misye ta di w bagay 9 la, fòk pwouve l. Non, fòk pwouve l. Fòk pwouve l. Manti la poko la, gyèt manman manti. Gyèt manman w avè l. Non. Lanmou do. Gyèt manman w, wi. Langyèt manman. Wi, se sa l ye. Apa w konn di betiz tou. Apa w konn di betiz tou. Kounye a fon cha. Langyèt manman w. Fon cha. Fon cha. Fon cha tou. M pa wè w pa soti tou pou betiz. Twa twa. On va obliger de faire ça avant. Bon mikwo! Bon mikwo! Bon, medam, mesye, sou Maten Karayib, donk, nou konnen tansyon an te yon jan te monte la, nou fè yon jan pou nou bese li, yon ti dlo frèt, eksetera. N ap retounen nan entèvyou avèk prezidan Michel Martelly. Kouman chita ye? Men, youn nan bagay kanmenm, prezidan fè yon presizyon. Bay mikwo la. Alò, m ta renmen kanmenm prezidan fè presizyon pa rapò avèk diferan mansyon ke, kòman, on a, Prezidan li menm kapab reyaji paske li dirèkteman konsène. Wi, li pa dirèkteman konsène. Non, se paske, paske se ansanm avèk li pale. Misye fè de bagay, misye di de bagay. Wi, wi. Misye t ap pale. Pou l adrese l a mwen, fò l ta di mwen fè tèl bagay, mwen fè tèl bagay. Tout sa misye di yo, misye mansyone de bagay. Ki, eskize m, ki te ka petèt vrè, men misye pa ka pwouve yo. La sa, tout sa misye ap di la yo, se de bagay ke l pa ka pwouve. Pou misye di ke, ki sa, se Sentèrèz ou te, sa nèg di, nèg opozisyon di pou yo ka blofe nèg. Men poukisa w pa fè yon konpayi fè yon odit nòmal? Wi, gen bagay ki konstriksyon ki kòmanse ki pa fini, kounye a w ap chèche konn poukisa. Se tou. Men w pa ka rete pou w ap akize. Vwala, men nou bezwen fè kèk presizyon sou sa, paske piblik la t ap tande, li ka estime ke misye di de bagay ki deranje w. Pa gen anyen ki deranje m. Se a se moman la. Mwen panse ke misye pa gen okenn done pou l di sa la. L ap repete sa yon opozisyon ap di. Paske, eskize m, yo fè yon rapò vre. Men premyèman, mesye, premyèman, ki jan w vle pral fè yon rapò sou yon administrasyon, epi ou pran moun ki kont administrasyon pou fè rapò a? An patan, rapò a byeze. Se yon bagay senp. Kounye a, si w pran ULCC, kounye a, si w pran Kou Sipèryè dè Kont ki net oubyen se travay yo sa. Si w pran Fine Etranje ki vini, epi li pa konn pèsonn, epi li di tèl bagay, lè sa nou pa gen pwoblèm. Men si se ou menm ki nan opozisyon k ap repete sa opozisyon di, toutotan l ap di nan radyo m pa la, li di l di nèt. Li di nan palman m pa la, li di l di nèt. Men si l di douvan m, ke se yon palemantè ki di l, ke se nenpòt kiyès ki di l, m ap di l ke l pa gen fon pou l di sa l di a la. Sa w ap di a fòk li vre. Ou pa ka repete sa m ap di a. Sa m ta di sou ti liy la, ti la. Wi, wi, ou ka di tout sa w di la. Wi, fòk ka pote prèv. Palman ki fè sa pa ka bay detay sou. Bon, mesye yo di ke yon moun siyen yon kontra yon mò. Bon, kijan pou sa fèt? Pou yon moun siyen yon kontra yon mò. Bon, e prezidan. Bon, se yon bagay ki fo. E sa vle di ke kontra a fo. Ou dakò? Fòk se te yon kontra fo. Kou non fòk apwouve men non moun nan, men dakò, paske m pale avèk minis la ki di m se paske li pa t bay Youri jere lopital Gonayiv la, li te kont, epi bagay sa vin nan rapò a. M pale ak minis la. Donk se de kont k ap regle antre moun. Mwen dakò, li ka toujou itilize l kont. Non, men si m la, l ap poze m kesyon, li pa ka di m ke, pa egzanp, m prete 9 milyon, li pa vre, pou m prete 9 milyon dola. Bon, kounye a se pa vre. Donk kounye a pi rèd ankò pou w vle m vale l, m p ap ka vale l pou ou. Alò sa l te, men alò, men sa m panse l te evoke. Epi m di se mwen ki te di sa, men m di m prete kòb la bank. Men m pa prete 9 milyon dola la bank. Wi, alò, m sonje prezidan, se nan moman eleksyon yo te difisil dans une impasse, ou te avèk PM Paul à l'époque, se te premye minis ou nan metwopòl. M panse ke te gen yon kesyon konsa ki te evoke, petèt ke ou pa te bay montan, men m panse ke te gen yon kesyon konsa ke w te evoke, ou di ke Prete kòb la bank, wi, ou te menm di ki bank, men ou pa te bay montan lè sa. Bon, m mande èske ou te bay montan? Non, m pa t bay montan, non. Donk, kote misye pran montan sa a? Bon, petèt li nan rechèch pa l, li kapab. Non, ebyen, li fè move rechèch. Ok, kounye a la, prezidan, an nou retounen. Kite an retounen nan entèvyou a. Kanaval la. Tèlman, non, kanaval la se klè, li gentan bay opinyon sou li, men ki jan l ye, bon. E, li pa, moun yo fè, li di fè nou tande, E tande l tande, pa vre? Ou tande, ou tande ke. Men apa Peti ale, kote li? Li ka ale, anyway. E, alò, avan m ap mande w yon scoop, Jojo! Leve presyon! Tande non. Prezidan, prezidan. Aprè m ap Prezidan, fò ede nou, wi. Fò ede nou. Fò ede nou, konprann, fò ede nou fè show a. On di w ap Dènyèman m tande yon scoop, w ap fè yon entèvyou. Ou la, ou la, ou la, Michel? M la. Ou la, la, yeah. M tande w ap fè, w ap fè, men genlè gon ti bagay avèk Youri. Jan m ap tande w ap pale nan scoop dènyèman la. Bon, yon ti bagay avèk Youri. M panse ke Youri, pou sa l reprezante nan Gonayiv, yon ti detay konsa, yon detay, kote ke Youri kontwole tout Gonayiv, kote ke frè Youri majistra, si te gen yon pwoblèm, Youri te ka rele nou di men sa k ap pase, èske nou ka pase yon kondisyon avè w pou w pa ap di betiz nan kanaval epi w a soti yon bagay, Youri fè katran konseye m nan Palè Nasyonal. E Youri pa ka fin di m l ap vin siyen yon kontra avè m, m pa janm wè l epi se bri m tande ke yo bloke Martelly. Donk m panse ke Youri e nan ba, m di men m pa rayi Youri pou sa. Youri fè sa Youri ka fè. Ou wè, Youri, sa Youri ka bezwen fè. Men m pa panse ke Youri. So relasyon an toujou la, hein? Zanmitay la toujou la? Bon, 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 m pa gen pwoblèm non. So, sa l vle bay relasyon an, se li ke m ap antreteni. Ou wè, eksepte ke m panse ke Youri te ka yon gentleman, li te ka rele m di m, m te vle fè w soti, men gen de konsiderasyon n ap oblije fè pa rapò a tèl bagay, tèl bagay. Epi m te gen dwa pale a Youri, men ke ou fin pale avè m a de, ou ban m randevou a pot kòb pou mwen, m al vin nan Gonayiv, ou pa vini, epi rès la se nan radyo m ap tande l. M panse ke Youri ka nan kou a, men chak moun fè sa yo konn fè. Jakmèl di ou p ap nan kanaval, men yo envite fanmi an, ou prale? Bon, m pa prale, m pa prale, m pa pral kreye tansyon, m pa pral parèt yon kote ke, bon, pou yo di Maurice ceci.